¿Qué es lo que? Por aquí todo el moreno que pase tiene que dejar 50. Ese es americano. Ese es americano. Americano, sí. Dominicano de ahora. Americano. Americano, seguro, seguro, americano. Tú hablas inglés. Tú hablas inglés. Tú hablas inglés. Tú hablas inglés. You speak English. You speak English. En los minibuses, busca los verdaderos villanos, los minibuses, para que lo vean. You speak English? Los terminan 700 garrotazos automáticamente. Yo soy un journalist, cameraman. ¿Eh? ¿Qué? What? No estás entendiendo, no te me estás haciendo el loco. No te me estás haciendo el loco. Yo habla inglés. Yo habla inglés. ¿Qué? En Facebook, Instagram, TikTok. Cada rato haciendo sombra. Es que ¿quién manda a uno a Ah, sa gen anpil nèg la n ap pale, nèg ap di m ke m pa gen papye nan peyi a. M di yo mesye, m se on ameriken. M ak tout papye m la. E ti anglè m ap pale avè yo. Mwen rete m fè ti espanyòl. Epi n ap fonksyone timidman. Epi m la ap kontinye di nou ke m nan peyi a. M pa konn kòman sa pral ye. M pa konn kòman sa pral ye. Men, m still focus ap kontinye pran imaj. M pa rive twò lwen non, men kanmenm, e vin ban nou kòman kontwòl lari an ye. Epi m al twòse pou nou pa bliye nou la. Vwala. Nou la, n ap frape timidman. E nan blòk sa la, pa tèlman gen, pa gen ravaj ki fèt. Se lapli nèt ki ap tonbe. Se nan kapital la. Machin prale, moto prale. E m pral gad sa k pase, paske m wè gen yon foul moun ki lòt bò a la, m pa konn sa k genyen. M pral swiv pou m wè sa k genyen, m ap fè nan sa k genyen, m pral fè nou konnen. Ok guys. M pa konn sa k pase la, yon pakèt moun. Yon pakèt moun k ap fonksyone. N ap swiv. Ok. N ap swiv pou nou wè kòman sa ye. Ok guys.